Bonjou, bonswa entènot, byenveni sou chanèl pa w la, Royaume des Amis Média. Se yon plezi pou mwen, chak fwa m gen posiblite pou m prezante w de videyo, de videyo ki kapab fè kè w kontan e de videyo k ap voye yon sinyal ba ou. E nou ka wè kè m kontan e s on plezi pou ki mwen prepare videyo sa a. Malgre fatig, men m oblije la pou ke m prepare videyo pou nou. E jodi a la, videyo sa ke m pote pou nou an, se yon videyo ki pral fè anpil moun sezi. Sa k ap pase nan peyi Dayiti grav anpil. Pèp la fon bòt, pèp la fon bòt wi, pèp la fon bòt. Men sa fèk kòmanse. Fò n kontinye plis. Pandan n ap kontinye, konsèy ke m ap bay pèp la, rete vijilans epi gonfle ponyèt nou pou ke nou travay. Ok! Ebyen, nou p ap kanpe twòp, nou p ap kanpe twòp, n ap antre nan videyo a touswit. Pandansetan bandi ap fè deklarasyon k ap bay pèp la presyon, ann tande yon sòlda k ap pale, yon sòlda, yon Ayisyen k ap pale avèk pèp la. Mete zòrèy ou alekout, epi aplike, epi n ap vini. Ann tande ansanm avè m. Sa k ap fèt, sa k ap fèt, kòman nou ye? E mwen nan tribinal avèk, e nou mennen de twa vakabon tribinal la. M kite kòlèg mwen anndan, mwen menm, fò m fè ti pale avè nou. Konprann? M pral antre, nou gen 6 vakabon nou mennen tribinal la. E, men, e, mesye ap jere sa anndan. Ban m di nou byen. M tande Ti Lapli ap voye pinga. Ou gen rezon. Ou gen anpil polisye ki ti grangou, kòm ou di. Sonje m toujou di nou PNH lan, li pa rezime avèk de twa grenn kòwonpi. Ok? Politisyen ki mete PNH la kote l ye la, ki mete peyi Dayiti kote l ye la, se pou nou kapab aprann polis ki gen karaktè, depi w ap deal ak gang, se gang ou ye. Nou gen non anpil nan nou la. Nou gen anpil nan nou la ke nou konnen ki an asosye avèk gang. Anndan dcpj gen 6 vakabon ki asosye avèk baz, avèk Vilaj de Dye. Anpò Ti Lapli, popilasyon, Ti Lapli k ap voye pinga. Ti Lapli gen pitit gason l ki lekòl nan Dèlma 75. Chak jou lè l mennen l ale gen 2 motosiklèt kòtèj avèk 2 asasen ki toujou akonpanye l lè l mennen pitit li, lè l pran li. Ti Lapli ap bay presyon l ap bagay kòmanse pran pitit li tou. Kòmanse detwi ni madanm ni, ni pitit li. Paske m ap travay sou kèk enfòmasyon la, m pral kòmanse lage enfòmasyon sa yo pou nou tou. Men pitit li an se garanti, li gen pitit li ki nan Dèlma 75, lè l mennen lekòl chak maten. L ap bay presyon kite yo antre. Lè mesye sa yo antre, pa al jwenn yo, pa gade. Depi nou antre yon kote, se gang ki te la, brile l, brile l, rensandye l, paske gen memwa nou pa bezwen kenbe. Nou pa bezwen, nou pa fè mize an Ayiti. Maten an la, 2 yo gentan bwè, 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 bwè bouch yo. An total 65 vwayou ale nan mwen de 2 jou, nan mwen de 24 è tan, 65 vwayou bwè dlo. Se konsa, gade, pèp. Pa gen kantite lame k ka kenbe pèp. M pa ta va di w se ti gagòt grenn sal santi pye atè sa yo k ap mache anba a la. Kòmanse rete mobilize. Sonje m di nou sa, komite katye, brigad vijilans, pa kite vakabon, depi yon antre fè yon zatrap, antre pa soti. Se yon boutèy pou nou ye. Depi yon sèl antre pa gen soti. Kòmanse kenbe zye nou epi kòmanse toutè ki nan katye nou an, kòmanse egzekite toutè tou. Kenpòt moun yo te ye, ke li te polisye, li te jij, li te avoka, depi se yon toutè k ap travay ak bandi, boule yo. Lè sa, si nou pa kòmanse la, mesaj n ap pase la, pa gen tenten lang. Se nou, sonje m di nou pèp ayisyen, se nou ki asèpte tout gagòt k ap pase la. Dwa de lòm vin pote plent, byenveni, di dwa de lòm vini, Vini vin pote plent lan pou n siyen. Tout moun ki vini k ap vin, kenbe yo. Pa lage yo, kenbe yo pou yo pa tounen. Paske se yo ki koz peyi a kote l ye la. Dwa de lòm pa gen dwa angaje nan politik entèn yon peyi konsa. Depi se moun, bon mwen m pran responsablite pou sa. Depi se vakabon k ap vin pwoteje bandi an Ayiti, boule yo. Pa gade m nou pa bezwen fè video ti babekyou yo bèl vre men pa fè video sispann mete figi nou mete figi nou nan video pou nan parèt nou pa bezwen sipèsta travay nap fè la pa gen tan pou moun sipèsta travay nap fè la se mache pran tout moun kap vin baw chouchoute mezanmi mwayen nou fè fason nou pran nou jwenn yon vakabon ki nan kan gang se pa kidnape yo te kidnapel touyel. Kitel, mwen menm nan, lè nou rive gen jou kap vini pokipe w, nap jwenn, nap jwenn, nap jwenn sipò nou. Se pou nou kòmanse fè premye pa a, bandi pa ka alèz, bandi pa ka vin ba tout yon popilasyon presyon. Moun Gonayiv, moun Raboto, li lè pou nou kòmanse leve je nou, afè vye politik, e Youri Latòti, sesi la, kounye a la se pèp la, sekirite nou pou nou mete an je la. Moun Gonayiv map tann nou. Moun Akayè, Kabarè, m atann nou. Kòmanse leve moun Savyen, kòmanse leve boule tout vakabon. Si se yon fanm ki mennen vòlè yo anndan an, boule l. Pa gen tolerans, zewo zewo tolerans. Bandi pap, bandi ap boule mon avè plastik. Nou menm nan nou pè fout gazolin sou bandi. Ap pale, mezanmi, Venteyinyèm syèk, lemond ap gade, lemond ap gade sa k ap pase Siri, lemond ap gade sa k ap pase Irak, lemond gade sa k ap pase Libi. Se moun k ap boule. Nou menm nan, ban m di nou, ilè li te, si nou pa leve men nou la, m di nou sa, nou gen 70 an n ap rete nan kokobe. 70 an n ap fè pitit pitit nou. N ap mouri. Peyi sa la, ban m di nou kote nou ye la, pa gon, mèt ke afè m tande plak, machin plak diplomatik pa dwe woule an Ayiti selon konstitisyon nou pase sizè diswa. On machin plak diplomasi nan lari apre sizè diswa, kenbe l pou jis demen maten. Kenpòt moun ki ladan an, ke l te anbasad, ke l te komisè, ke l te ye, ou te mèt te konsil, depi ou nan yon plak diplomasik, yon plak diplomatik ou nan lari sizè diswa, Pèp la pral arete w, w ap dòmi nan komisarya ki pi pre w la. Pa gen afè machin gen iminite, machin vit tete, bagay, gade w konn sa k pase? Kanapevè, depi sizè, mete kòmanse mete pankad. Depi se yon machin k ap pase depi sizè, Kanapevè, fò w desann tout vit ou nèt. Fò w desann tout vit ou nèt. Pa gen afè machin ap pase fring fring, epi mete, mete wòch nan lari a, mete wodblòk nan lari an. Pou nou chak 2 minit pa gon machin ki pou kouri plis ke 15 mil alè lè wap pase kanapevè. Moun kafou, ti mesye dèyè simityè m yo, mesye avni maglwa anbwaz yo, ilè li tan paske mesye sa yo, yo vin pran plezi nan ri chavann. Nou menm ki dèyè simityè. Pòtoprens dèyè stad la. Yo fè nou tounen yon ghetto nèt. Vye wout lan plen tou ladan l se vre. Depi nou retire yo dèyè simityè, dèyè stad la, n ap pran Pòtay Leyogàn. Depi nou pran Pòtay Leyogàn, se se matris kidnaping nou kanpe. Mesye Dèlma, Dèlma 75 yo, dèyè, dèyè ti, ti, ti stasyon ki la, kote ki gen gwo garaj lan la. 38 pousan kidnaping ki fèt Ayiti fèt la. E depi nèg yo fin pran yo pase dèyè la yo tonbe sou wout frè, yo ale yo tonbe vilaj de Dye. Banm di nou byen, depi nou ka bloke, bloke Dèlma, estasyon Dèlma, retire tout motosiklèt la nèt, pi fò nan yo se gang. Ale pòtay Leyogàn, depi nou ka pran pòtay Leyogàn, dayè Dèlma 2 pa fonksyone, pa paske anyen ankò, paske depi yo pran yo tonbe Lasalin la yale. Moun Lasalin ki pa nan gang, m konnen e pa nou tout ki nan gang, gen nan nou se nesesite. Kòmanse. Kanpe pou nou kanpe pou nou di ase. Paske lè vakabon yo pa jwenn lajan, yo pa jwenn moun pou yo kidnape, se nou y ap ay kidnape. Ok? Lapolis ou gon devwa. Ou gon devwa. Depi se vakabon nou jwenn dayè, nou pa sipoze gen bòs nan mouvman sa n ap fè la. On nèg ki t ansyen senatè vini sizè di maten nan lari mare l. Paske li pa gen, li pa gen kenn rezilta. M pa menm konnen ki moun li ye. Depi nou jwenn yon ansyen senatè, ansyen depite. Bon si se nèg yo konn mete, yo konn lonmen non nan gang menm. Depi se nèg ki konn nan malfetè, nou pa menm bezwen rapòte sa. Nou pa menm bezwen rapòte la, nou te bezwen yon machin ghost. Voye l ale ak al voye jwenn bandi li. Paske se aswè y al pote lajan, se aswè y al pote katouch, se aswè y al pote zam. Nan zòn geto yo, depi nou jwenn yon boujwa ki vini nan 9 è di swa, li pa vin fè anyen la nan, anyen ki bon. Dife, se dife ki fè lemonn devlope. Gen seri de vakabon fò nou boule yo pou nou voye lansan sa moute. Paske si se Bondye ki voye yo, an nou touye yo pou sa yo kwè a. Paske yo priye Bondye a yo tou. Si se Bondye ki voye yo pou vin teworize pèp ayisyen, an nou voye yo ba Bondye sa. Lè Bondye rive li menm la di yo si se yo ki pa te mal konprann enstriksyon an. Ke te Ariel nou jwenn Ariel nan lari. Si nou gen chans nou jwenn Ariel nan lari 8 è 9 è di swa, bloke Ariel. E si posib, kòtèj depi polis tire sou nou, polis ki tire sou nou se gang yo ye. Paske nan moman la polis ap mouri chak jou. Yè 2 polisye mouri. Kounya la nap vin gade depi nou bloke tout zòn yo bandi ap pale depi yo desann se pou nou fè Ayiti devni yon lansan boule vakabon babekyou vakabon afè manifestasyon sa epa nou poko nan moman manifestasyon la manifestasyon se dènye etap la pou nou mache fèmen biznis antrepriz leta yo DGI pa boule yo non. Fèmen yo, ale nan primati fèmen l, poze sele sou li. Ale nan minis jistis la fout fèmen l, minis jistis ki deklare w ke ale nan primati, ale oh wi gen zòn ki lè, fout retire l la nou pa bezwen moun sa yo. Si posib, n a prale nan dcpj, si dcpj pa fè travay li, n a fout fèmen dcpj tou. Paske nou pa ka sitire gang. Ou pa ka genyen anviwon, daprè anbasad ameriken, genyen anviwon 780 bandi Pòtoprens. 780 bandi total, daprè pwòp kont yo. Sa vle di si yo ka kontwole, yo konn kote yo ye, yo konn ki moun yo ye. 780 bandi total, epi konbyen moun ki gen, konbyen popilasyon ki gen, y ap teworize nou? Hein? Li lè li tan pou nou sispann, mwen menm di nou sa, tout, mwen menm tout, tout jounen nèt kounye a la, depi m live, pa nan tete lang ankò, nou pa nan afè, nou gen pwoblèm lakay nou, nou pa ka ap nan tete lang. Lè w gen, lè w, lè w nan nesesite w gen maladi, ou pa ka fete, selebre maryaj. Ou pa ka nan selebre maryaj lè w gen, lè w gen moun ki prèske mouri. Se pou, se swa w, ou fè yon chwa. Se swa w kite malad la mouri ou al selebre. Timoun ki fèt nan sechrès, Pa ka gen gwo batèm. Paske pa gen manje. Se pou nou kòmanse fè bandi yo kriye. Se yon de chak lè y ap vin pale ak djòl yo, y ap di yo vini. Se pou di yo vini. Pitit Ti Lapli, pitit Tizo, madanm Tizo, madan Ti Lapli, madan Izo, nou konnen tout boule yo. M ba w garanti depi w kòmanse kenbe manman yo, ou kenbe sè yo, ou kenbe madanm yo, mezanmi yo pa ladan biznis ou. Vire zye w ki pa ka gade san. Boule yo! Mwen m di nou sa, boule yo! Pito peyi a redwi an sann, men nou fout gen lapè. Nou fout bouke avè ap chwazi mo pou nou chwazi, o monchè, e gen bagay nou pa di. Gade, ban m di w byen. Se yon sèl bandi ki bon. On sèl gang ki bon. Sa k mouri a. Depi l mouri, ankèt pa gen ankèt se pouswi. Depi nou retire yon. Lè w tiye yon ravèt, se pye w al lave. Moun Kanavevè m sitèlman renmen nou, kòmanse mobilize. Mezanmi m di nou sa, mesye m ki dèyè simityè ki pa nan gang yo. Mesye m ki bò stad Sylvio Cator ki pa nan gang. Mesye m ki Dèlma 75 ki pa nan gang. Mesye m yo ki nan Dèlma 61 ki pa nan gang. Ti baz motosiklèt ki nan Dèlma 64 m konnen ki pa nan gang. I lè li tan pou n kòmanse touye toutè ki pami nou. I lè li tan. Polisye m konnen ki pa nan gang yo, ki soufwi, ki grangou. Madanm nou, nou pa gen anyen pou nou ba yo. I lè li tan pou nou kòmanse detekte tout vye polisye parèy nou, nou konnen ki nan gang, bay pèp ya, ba pèp la yo. Pa gen tan pou manifestasyon ankò. Manifestasyon se pou pèp ki bezwen pale pa lavwa administrativ. Nan moman sa la, se tout jan l pase l pase l ye. Nou pa k ap nan mache fè manifestasyon, goumen, gouye nan lari siye avè DJ ankò. Se mache pran moun bay rezilta. 62 vakabon nan mwen de 24 èd tan, se yon bagay m sitèlman kontan la. M pral rebeye avè 2 boutèy chanpay ankò. Paske se rezilta sa yo m bezwen. Jodi, apati de, wè apati de jodi a la, tout dat se 68 li ye, 62 li ye pou mwen. Tout dat ki genyen nèt, pa vin mennen m si anyen ba w, se 68 l ap ye. Dat ou ap 68. Paske se sa nou bezwen. Moun pwòp pa konn kouri pou moun sal. Plen polisye men sal ki la pami yo. E pa fwèt yo. Yo gen chwa. On polisye ki fè chwa travay ak gang ou se gang. M pa bezwen konnen. On polisye ki fè chwa nan kòkòday ak gang, se gang ou ye. Yon jij ki fè chwa avèk gang, se gang ou ye. Yon komisè gouvènman ki fè chwa pou travay ak gang, se gang ou ye. Kote ke li te vòlè tè nan kenpòt fòm. Depi ke ou menm ou travay avèk gang, se gang ou ye, mache pran yo. Mache pran yo. Avoka k ap reprezante gang, mache pran yo. Afè, mezanmi, se dwa, dwa, fò nou ba yo dwa pou yo prezante. Nan sistèm nou gen la pa gen dwa, se yon sistèm ki kòwonpi. Lè nou fin fè netwayaj, lè w gen yon chanm ki sal, ou pa pase mòp anvan w bale. Kounye a la se nan moman bale a nou ye, n ap fout bale, si posib n ap pentire apre n a pase mòp. Kòmanse mete bout kouto nou yon kote, mete wòch nou yon kote, mete boutèy nou yon kote pou nou touye vòlè. Si nou pa fè sa, nou pran. Aprè gen yon lòt, y ap ay vin avè yon lòt gwoup ankò. Y ap ay di w se rebèl, y ap ay di w sesi, se sela. Mache pran yo. Si peyi a pa dous pou yonn nan nou, i pa, l ap, an nou fè l anmè pou tout moun. M fout gen pwodui an Ayiti la, m pwodui tòl, m pwodui klou, m pwodui tout bagay, m pa ka vann non. Pa gen lajan, pa gen travay podyab. M ale avè 3 envètisè an Ayiti, Kanadyen. Yo tounen, yo pa ka deponse, yo pa ka envèsti yon goud nan sistèm sa la. M jwenn yon òganizasyon an Afrik ki prè pou te konstwi yon inivèsite an Ayiti. Malgre nèg yo mande 40 pousan. 40 pousan yo mande pou yo kite òganizasyon an vin konstwi yon inivèsite gratis an Ayiti. Malgre sa pwoblèm ensekirite fè òganizasyon al konstwi l Jamayik. Jamayik! Pou bagay sa yo pa fout enève nou, m antre ak 10,000 bous an Ayiti, bous detid pou prèske 32 peyi. Nèg Ayiti mande m se gang pou yo bay bous yo, yo mande pou yo chak mande pou ba yo 1000, 1000 bous, 1500 bous, nèg yo vle se 500 bous ki pou rete an total nan 10,000 bous m antre avè l pou pèp ayisyen, pou jenès lan. Si bagay sa yo pa fout enève w, mwen menm m fout enève. M fout enève. Se pou nou kòmanse mache pran yo m di nou, kòmanse mache pran yo. Kòmanse mache pran yo. Pa gen afè, afè moun ap vin, ap vin fè sipèsta sou nou. Pa gen ansyen senatè, pa gen ansyen depite, pa gen ansyen minis an Ayiti la. Paske yo tout pa bay kenn rezilta, yo tout se yo ki kreye gang. Dayè gang pa atake yo. Gang pa atake yo. Gang pa atake yo. Li lè li tan. Li lè li tan pou nou fout di ase. Kisa n ap fout tann ankò? Di m kisa, nou tout mouri an Ayiti wi menn. Pa gon moun an Ayiti ki pa mouri non menn. Pa gon moun an Ayiti ki gen vi la non. Nou tout gen vi nou p ap viv non an Ayiti. Nou tout nou gen vi nou p ap viv an Ayiti. Nou p ap viv. Nou panse n ap viv, se vi nou gen sèlman, souf la nou fout genyen wi menn. Mwen menm m di nou sa, bwa kale li ye nan mouda tout gang ki gen. E pa sèl gang pye atè yo non. Lè nou fin pran gang pye atè yo pou nou rive. Gade, anvan nou tchwe vakabon yo, pran telefòn kaka yo. Pran telefòn yo. Depi nou wè yo pale avè yon vakabon, m pa bezwen konnen estati l, mache pran l. I gen biznis, boule biznis la. M konn ap di, oh mezanmi, ou pa ka boule, nou deja pa gen biznis, biznis ki Ayiti yo pa an favè pèp ayisyen. Yo pa an favè pèp ayisyen. On biznis ka fè 99.99 pousan pwofi. Kote w ap achte 2 grenn bannann pou 5 dola ameriken, ou pa benefisye on mèd ladan. Mwen m di l. Polisye, si w konnen. Si w konnen, si w konnen ou pa nan gang, kanmarad ou an ka goch ka dwat ou an ou konnen k nan gang, rapòte l. Si w pa ka detwi l ou pou kòb ou, rapòte l. Paske se peyi nou fout bezwen fè. Timoun nou genyen ki piti, sipoze ka ale pou yo grandi an Ayiti. An nou kòmanse, nèg k ap vòlè tè yo, se gang yo ye tou, paske se tè nèg yo vòlè pou yo finansye gang. Ke l te jij, apantè, notè, boule yo. Afè depi yo pran tè yon moun, kounye a apati de lòt mwa m pral kòmanse pou nou kòmanse fè nèg yo fame. Depi se avoka ki nan vòlè tè, depi se notè, se apantè, se jij, nou pral kòmanse, m pral bezwen foto yo, m pral fè yon miray de wont, yon miray de honte pou tout jij nan tout eta Ayiti nèt. N ap pataje l sou tout rezo sosyo epi m ap fout mete yo nan lis malfetè nan anbasad la. Si yo gen viza y ap pedi l. Paske nou vle fout fè peyi. Nou vle fout fè peyi tonnè. Mesye Ti Jo yo kenbe la. Mesye Kanapevè kenbe la. Kafou, ou tande Ti Lapli di w l ap vini, di byenvini. Di byenvini. Di byenvini. Pa, pa, gade, mwen sonje m di nou, lè gen, lè lyon antre, lè l atake Ayinas, i pa konn ti pitit, i pa konn ti bebe, i pa konn anyen. Depi w se vanjans w ap fè, fèmen de grenn zye w, paske bouche zòrèy ou, aji. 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 Pa pale, oh timoun pa ladan, fanm pa ladan, ou kite timoun sa la ou fè lèdmi pou pitit ou. Depi w priye pou lèdmi w, ou gen pitye pou lèdmi w, w ap kriye pou fanmi w. Mwen menm, m prè pou m touye pou fanmi m. M prè pou m touye pou Ayiti. M pa fout mouri pou Ayiti. Mouri pou Ayiti, Vakabon ki la se yo kap rejwi peyi dayiti pa vre? Chak mwen wè mezanmi Davis di fò nou mouri pou ayiti pa gon moun m pa vle nou mouri pou ayiti nou vle pou nou touye pou ayiti tout ayisyen dwe devni tiyè pou peyi dayiti pa afè afè slogan an wap mouri pou ayiti a sa se vye bagay kolon mete nan tèt ou pou mouri yo menm pou yo toujou kenbe ayiti kòm la perle des Antilles pou yo nou menm Se pou nou fout pran pou nou touye paske sa w renmen an se touye w touye pou li. M vle lapè, m vle m vle sekirite m ap touye pou m gen sekirite. Kòman m vle pou an m ap mouri mwen menm se bagay se langaj lachte ki di w yo prè pou mouri paske yo prè pou mouri pou pitit mwen m si tèlman ou renmen pitit ou prè pou mouri pou li vagabon k touye w la se fanm li l pral ye kounye a wi. Se fanm li l pral ye kounye a wi. Ou gen madanm ou. Fanm ou oh ou vle wap mouri pou madanm ou lè w fin mouri nèg ki tchwe w la madanm ou vin vin soumèt a li wi ou gen pitit gason ou oh men men map touye non ou prè pou touye map touye pou timoun mwen ou manyen yon zong timoun map fout koupe yon pye w ou koupe yon pye timoun map koupe tèt 5 fanm ou map touye pou m pwoteje sa m renmen e map elve timoun mwen Pou yo kontinye pwoteje sa yo renmen pou yo touye tou. Si nou gen malè nou pa mete nou nan menm mantalite avèk gang yo pou nou kòmanse detwi gang, detwi gang a vès, gang minis, gang jij, gang avoka, nou menm nan nap rete konsa chak jou nap kriye. Mezanmi Jezi sa nou fè, gade yon mizè. Mizè se ou k chwazi l. Si chak polisye yo te tiye, lapolis t ale l touye 15, 20 Vagabon epi fini. Fini! Mwen m di nou sa anvan m pap ka pale nan dosye Ayiti lè m nan kanpay, m ap toujou releve Ayiti. Anvan m pa ka ban nou motivasyon grenn nan moun nan, m ap fè tout sa m kapab nan jou yo la pou m make sure nou tande, nou tout tande mesaj lan.